Nan mwa sa yo, dènye mwa sa yo, semèn sa yo e jou sa yo byen si, genyen anpil mizik ki ap pran lari. Gen anpil mizik ki ap pran lari. Sa il faut le dire, le secteur évangélique, mesye dam yo konsyan de difikilte, de pwoblèm ki gen nan sektè la, mesye dam yo di fòk yo kòmanse wè bagay yo yon lòt jan. Salmiste Bertrand Pierrevil fè yon mizik ke m vrèman apresye, Océan ke n konnen Ilsong chante deja, misye fè cover lan. E vrèman se a apresye e m panse ke ou menm ki petèt anba live lan ou di mwens ki pral gade byen si emisyon sa, live sila, m panse ke ou kap jisteman moute sou paj Facebook sa ou Ricky Show epi ou vire vire videyo ou konprann epi al tonbe sou ebyen donk Salmis Bertrand Pierrevil e tande l m ba w garanti w ap beni. Paske jodi an sa ke m vle n konnen se ke sa ke m fè an la a ou ka fè l tou e fè l pi byen toujou paske m deja ba ou yon egzanp. Gen yon kopyaj ke w gentan fè, mete avèk ide pa w, ou konprann, ou pral fè plis bagay toujou. Sa vle di kèlke pa, ou santi ke mizik Salmiste Bertrand Pierrevil lan, s on mizik lè w ap tande l ou santi w beni. Mwen menm petèt ke m ap eseye pwomouvwa, pwomot e byen si tout sa ki bon nan sektè lan. E depi nou wè m pale, m vle ke de moun ki ap swiv Ricky, ki sou paj Facebook sa, Ricky Show, tande sa m ap di an klè. Depi nou wè m pale de yon bagay, se paske l bon. Ok? E tanpri souple, pa fè jalouzi. Ok? M vle ke nou travay pou ke nou bay de pwodui ki rafine, de pwodui ki bon. Lè sa pou ke m an mezi, pou ke m kòrèk nan sa m ap di, pou ke m alèz nan analiz mwen, pou ke mwen ede nou avanse avèk pwodui nou an. Ok? Depi yon pwodui pa bon, n ap wè, ou konprann, m ka toujou lage l sou paj lan, ou konprann, m fè yon bat zye m sou li menm. Ou di mwens m di atis lan petèt al travay bokou plis toujou. Paske se poko sa n bezwen. Ok? Sa nou pale de Salmiste Bertrand. Gen yon lòt mizik ki soti nan menm peryòd kowonaviris la nan peyi Chili ankò, ke Maestro Kendy Dacius e ke n te ke n te resevwa deja men malerezman live sa e pa t ka pase byen e m panse ke nou pwomèt li pou ke byen si nou e fè ti pale avèk li ankò. Maestro Kendy Dacius fè yon mizik de remèsiman nan konjonkti ke nou ye an la pou di Bondye mèsi. Vreman son mizik, w ap jwenn tout mizik sa yo, tout sa yo ke m ap pale de yo la, n ap jwenn yo sou paj Facebook Ricky Show an. E nou kapab jisteman, lè n wè l, klike sou link lan, ok, n ap tonbe dirèkteman sou paj moun sa yo, e tanpri souple abòne a yo menm paske jodi an la, genyen yon pwoblèm nan sektè lan. N ap wè ke tout moun byen sur ap sipòte de moun ki nan sektè pa yo. Men se kòmkwa kretyen an toujou santi l mare, li toujou santi l jene, ou konprann li pa fyè le fè ke l se kretyen pou ke li sipòte tout sa k ap fèt nan sektè lan. Sa se pi gwo pwoblèm ke n genyen. E sesi di nou tou prèt pou n kritike. Sa a, kretyen an fò nan sa anpil. Kretyen an fò nan sa anpil. Ki lè sa m ap di yon zanmi petèt ke de moun ki pa menm fè pati de sektè pa m nan ki ap ankouraje mouvman rikicho sa a. Men ou pa vreman retwouve l non nan sektè sa a, pa nou an menm. Kèlkepa gon pwoblèm. Kèlkepa gon pwoblèm. Sa vle di moun ki pa nan menm sektè avèk ou lan, li konsyan ke travay ke w ap fè a petèt ke li gen yon pòte pozitiv, men ou menm ki nan sektè a ou konprann ou just inyore l. Epi pi devan ou pral di ke, a, sektè sa, moun yo mouri, yo pa djanm. Nou vini pou n reveye sektè lan. Ok? Se pou sa n vini. Nou mete men nan pat lan pou ke nou di, fòk sa chanje. E l ap chanje o non de Jezi. Pandan n di o non de Jezi an tou, paske Jezi te toujou la, men pa t genyen yon sòt denplikasyon, ou pa t enplike w, m vle ke jodi an la ou enplike w bokou plis. Se sa ke m bezwen nan men w, enplikasyon an. Ou enplike w bokou plis pou ke jisteman nou reyalize yon ansanm de bagay ansanm. Nou fè sektè sa jodi an la, granmoun tèt li. Menm jan gen fòmasyon mizikal Klass, genyen Zenglen, genyen Harmonik, genyen T-Vice, genyen Nu Look, gon pakèt lòt. Poukisa jodi an la petèt nou pa kab jisteman fè sektè evanjelik la petèt ke gen yon seri de fòmasyon mizikal, nou fè de moun sa yo viv de mizik. Gen de maestro nou fè yo viv de mizik. N ap goumen pou sa e m panse ke l ap pran tan, men m vle ke ou konsyan de sa e ou enplike w tou bokou plis. Medam, mesye, m t ap di ke mizik Maestro Kendy Dacius fè an, se yon mizik a apresye. M renmen l, li rive sou mwen menm e m swete ke ou tande l paske l sou paj Facebook nou an ok, al tande l epi abòne a yo menm paske li enpòtan pou ke ou kòmanse sipòte efò, sipòte talan, sipòte kapasite, valè ki gen ke yon moun posede lakay li. Semèn dènyè, pral genyen yon byen si 2 bonm ki lage nan menm sektè evanjelik lan, jiska 3 bonb, ok, m rele yo bonb paske se 2 bagay ki vreman, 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 e se 2 pwodui vreman m santi ke ki ap fè chemen l. E tanpri souple, ou menm ki anba live sa, m vle ke depi jodi an ou konnen ke lè pa egzanp nou lage yon videyo de yon atis kretyen, de yon moun ki nan sektè pa l, ki ap fè yon travay, mezanmi, ede n sipòte l. Sèl grenn bagay ke n mande w, jodi an la n pa mande pou ke moun, ou konprann, sipòte Ricky Show avèk lajan. Sa petèt ke n ap travay, Bondye beni n, ou konprann, gen de bagay nou jere yo deja. Men lè pa egzanp nou mete men nan pat lan pou ke nou fè sektè a avanse, lè pa egzanp nou lage yon pwodui de yon atis k ap fè efò, ki rezon ki genyen pou ke jodi an la ou pa konsyan de sa, pou ke ou di tèt ou, bon, menm se yon grenn pataj, ban m pataje l. Ou plis wè de lòt moun nan sektè yo konprann lè yo wè bagay lan ki bon nan sektè pa yo, yo pataje l, yo kòmante, yo fè paj moun nan bèl, men sektè pa nou an, Nou gen pwoblèm vrèman, kèlke pa ipokrizi k ap degaje nan sektè la, fò n kòmanse retire l. E mwen menm m p ap sispann pale sou sa. Ipokrizi ke n gen nan sektè evanjelik la, fò n kòmanse travay li pou n eradike l, paske li p ap mennen nou nil pa. Sa se mwen ki di l. M santi m un peu bizarre, ou konprann, pou m ap pale konsa, paske, ekoute, nou se modèl, nou se limyè, nou se sèl. Men, diferans lan nou pa fè l nulle part. Nou pa fè l paske jodi an la, nou pa konprann ke petèt si genyen yon travay ki sipoze fèt, nou ka jisteman rive fè l, men pou n fè l, fòk nou pòte kontribisyon pa nou an. N ap anpil fwa plenyen de sektè la ki fèmen moun yo, mare. Men èske ou menm ou pòte kontribisyon pa w la? Ou pa fè l. Jodi an la n gen pwoblèm sa paske jodi an la, konbyen moun pa egzanp, lè pa egzanp nou live lan petèt ki pataje live lan pa egzanp? Alò panse ke sa ke m ap di la yo se pou mwen? E pa pou mwen yo ye. Se pou sektè lan. Lè m ap pale konsa se pou sektè lan. Ok? W ap wè de moun pa egzanp, e lè yo moute anba lòt platfòm yo, lòt, ou konprann? W ap wè yo pataje, men ki pwoblèm ki gen pa egzanp, lè ou wè yon jèn ap fè yon travay ki bon, k ap ede kominote an, sektè lan avanse, pou ke ou di bon, ban m ba l push sa petèt ke ban ban m ba l yon mesaj dankourajman, ban m jisteman ba l yon like, ban m jisteman pouse travay ke l ap fè a avèk yon pataj. Ou pataje sof videyo ou dimwens live lan. Nou plis renmen ankouraje demagoji, nou plis renmen ankouraje salte, ou konprann? E sa yo nou renmen. Jodi an m pa la men m panse ke li enpòtan ke jodi an petèt nou enplike n bokou plis nan sektè lan pou ke nou kòmanse leve vizaj nou ebyen donk nan sektè sa. M vle m reve yon sektè evanjelik. M reve yon sektè byen si evanjelik ki granmoun tèt li. Pou ke lè nou bezwen reyalize de aktivite, de moun ke n ap di ki pa kretyen, ou di mwens ki pa nan menm sektè avèk nou menm, se yo menm ke n ap chèche pou ke yo jisteman e sponsorize de aktivite nou genyen. Sa vle di, n ap di ke yo pa nan menm sektè avèk nou, ou konprann, nou pa sipoze pran pa avèk yo, men lè se pou reyalizasyon ansanm de pwojè, de aktivite, n al kote yo, kèlkepa gon pwoblèm. E m panse ke mwen menm se la ke m prale, paske lè m ap di ke pa egzanp, nou ne pa egzanp pou ke nou viv ansanm, sektè ke m ladann nan pa kab jisteman anpeche mwen fè yon kolaborasyon, byen si, avèk yon atis. Bon, oke. Majorite atis salmis, oke, gwoup miziko, fòmasyon mizikal, band, nou panse ke se petèt dan de pwodiksyon kretyen ke yo ale? Ou panse sa? E pa vre, se pa de pwodiksyon kretyen ke yo ale. Se de pwodiksyon de moun de lòt sektè. Sa tou se pa yon kolaborasyon ke li ye? Sa se yon kolaborasyon li ye wi. M pral rive sou mizik koral Dèk fè avèk atis Rutshelle Guillaume nan. Anpil moun ap kritike l, di non, li pa t sipoze fè l, men ekoute, se yon kolaborasyon li ye wi. Konbyen fwa petèt ke gen de atis ki petèt al anrejistre, se pa nan studio de moun nan sektè evanjelik la byen si. Sa n ap ban m kenbe la a? M vrèman pèdi mwen menm. M vrèman pèdi. M vle ke jodi an la, levanjil ke n ap fè an, ou konprann, nou fè l byen e nou fè l dwat. Nou fè l pwòp, nou fè l klè. Jodi an la, m nan sektè pa m, oke? Paske jodi an, kisa pou nou fè? Se petèt ke nou gen yon verite nan men nou. Lè pa egzanp nou rive devan sa ki devan e sa k pa verite an, nou evite l. Men, ekoute, menm menm moun ke nou di ki petèt e k ap fè mal la, moun sa yo tou petèt yo gen bon kote lakay yo. M si e sèten ke yo gen bon kote lakay yo. Sa vle di lòm nan an swa pa a 100% mal. Li pa sa ditou. Medam, mesye, m t ap di ke Jean Wilson Michel fè yon grenn mizik mwen menm ke m apresye anpil e l sou paj Facebook sa, Régi Show. Tanpri mezanmi ede m pouse l ale. Ok? E vreman salmiste Wilson Michel e ke e ki fè mizik sa Transfòmasyon ki an kolaborasyon e ke Althieu Jean Baptiste an kolaborasyon avèk li. Vreman son mizik ki kenbe, ki bèl, ki bon mesye, pwodui an bon e kontinye konsa. E pa bliye ke Althieu Jean Baptiste se youn nan atis ki vreman poko fè twòp pale de li menm, men son talan, son talan konfime. Salmiste Althieu Jean Baptiste, ou gen limyè sou ou wi frè m, ou gen limyè sou ou e ou pa bezwen pè Ricky ap rive sou ou e tanpri souple petèt m panse ke si ou ka fè l tou mèt fè l, vreman l ap yon plezi pou nou menm. Paske se zoom ke n ap fè, se limyè ke n ap voye sou de moun ke nou estime ki gen de talan pa egzanp. Medam, mesye, nou t ap di ke talè an, Jean Wilson fè yon grenn mizik ki waw, ki just waw pou mwen menm. Ok? Transfòmasyon. Toujou dans le cadre de ap mande yon chanjman, remèsye Bondye pou kote l soti, ok, toujou e menm remèsiman yo, mèsi, men ki gen yon touch bokou plis kenbe. Jean Wilson, atis pa m, ou salye brother, kontinye konsa e m panse ke travay lan li bon. Pa bliye ke m di nou menm, lè n pale de yon pwodui, se paske pwodui an li kenbe. Mezanmi pataje live sa paske gen twòp bagay k ap di aswè an la. Paske jodi an la nou pa kreye Ricky Show ou konprann e pou anyen. Ou konprann nou pa kreye Ricky Show pardon konsa konsa nou kreye Ricky Show gon kote n ye gon kote n vize. Ok? E m konnen anpil nan nou pa renmen analiz se woy woy nou renmen. Donk poukwa live nou pap janm jisteman gen moun pou l ta va gen men m panse ke travay lan ap kontinye nou espere ke yon jou kanmenm n ap konsyan de travay k ap fèt lan n ap bokou enplike nou plis nan travay k ap fèt lan. Medam mesye m pral jisteman fòk m di ke tout mizik sa yo, tout videyo sa yo ke m ap pale nou la a, se de videyo byen si ki se de pwodui pa egzanp ki sòti nan kominote ayisyèn nan peyi Chili an. Ekoute, Sektè lan p ap peri. Kominote sa p ap peri, m di sa deja. E nou menm nou pral travay pou ke definitivman limyè fèt sou anpil, anpil, anpil moun. Semèn dènyè, genyen yon mizik ki sòti avè tout videyo l, ki se Psalmiste Chrisner Marcellus, ke n konnen ki sou labèl BGM Production, e mesye dam sa yo vreman remèt yon pwodui la rafine. E se yonn nan pwodui n ap tann pou n wè petèt de moun ki ap bay kalifikasyon pou n wè èske mizik sa, sa m ap di an la make l wi. Pou n gade pou n wè mizik sa èske li p ap pami 10 mizik pou ane 2021 an ki sòti nan sektè evanjelik la. Sa m di an make l e ede m pouse l ale. N ap eseye regade èske mizik Psalmiste Chrisner Marcellus ki titre Ou sifi pou mwen an, èske li pa pami top 10 mizik ki fèt pou ane 2021 an ki sòti nan sektè evanjelik la. Jodi an la, s on grenn pwodui ki sòti Chili, ki fèt Chili. Mwen menm, lè mizik lan rive sou mwen menm, m di, hey! E m panse ke m ap gen pou m resevwa salmis sila a pou ke n fè ti pale, pou ke plizoumwen li pale nou an lon e an laj e mizik sa. Men vreman se youn nan mizik ki fèt a tout videyo, Ou sifi pou mwen de salmiste Chrisner Marcellus, vreman e se waw, se waw. Mizik lan kenbe e m panse ke jodi an sektè evanjelik la kòmanse konprann bagay la yon lòt jan e yo kòmanse ap travay tou pou ke yo leve sektè evanjelik la byen si pou mete li nan yon lòt nivo. M konnen ou t ap tann sa byen si e de koral dèg. Men pa bliye ke tout byen si e moun sa yo ke m sot site an la yo nan lakou Chili byen si ki ap fè yon travay e tèt chaje e pwodui yo pa soti twò lwen ke sa se e mwa dènye semèn dènyè yo ke ebyen donk ke mizik sa yo soti avèk tout videyo. Men avan ke m rantre nan koral Dèg, genyen yon jèn ayisyen, yon jèn kapwa byen sur. Kalowan, ou gen limyè sou ou wi frè m, ou gen limyè sou ou menm, kenbe yes ou, e n renmen travay lan. Kalowan se yon jèn, ebyen donk kapwa byen sur, e ki sòti yon mizik ki titre Ras rete an silans. Ras, RAS, rete an silans. Si m pa twonpe m, panse, si m pa twonpe m, atis Kalowan fè pati de Onksyon Mizik, si m pa twonpe m. Men m panse ke lè nou resevwa l, n ap gen plis detay sou bagay sa. E pou l di nou tou, èske pa egzanp se yon karyè solo ke l lanse, ou di mwens se yon mizik ke jisteman l fè, ebyen donk, pou ke, ebyen donk, li fè wè kapasite pèsonèl ke l genyen lakay li. Oke? Men vreman Kalowan sòti mizik Rasa rete an silans, se a deguster, c'est bon à voir, e m panse ke tout mizik sa yo, tout videyo sa yo, yo sou paj Facebook Ricky Show an, ou genyen pou le devwa, ou gen enterè pou ke jisteman w al swiv, w al gade yo, e tanpri souple, m ap priye w sa an gras. Ede nou pataje kontni sa yo. Ann voye de moun ki nan sektè yo bokou pli lwen ke posib. Ok? Ann voye yo ale bokou pli lwen. Medam, mesye.